Pa gran fanm nan m ye Bondye, pitit mwen. Yon gran fanm, vini pitit, vini ti cheri. Oh Bondye, la beauté de pitan m sot manje roma. Yo fenk kare gen pwoblèm. Sa men gade pit la Bondye, men lanmè, men pisin, pa fè sa. Lanmè, pisin. Mezanmi, gade yon moun ki pa gen anyen sou li ki bèl konsa. Bon, ani sa w gen yon fòm konsa mezanmi, gade eta. Piti. Gade pwoblèm mezanmi. Envite m vin manje womòf. Timoun fal mwen plen depi maten m la, m fatige. Kounya m tande m benyen nan pisin. Bon bout patat tankou m. Kounya se li k timoun pitit mwen pou m gade k ap danse, k ap benyen nan pisin avèk tout pitit li. W ap gad Loulou k ap naje. Ki zen sa? Men moun yo wi mezanmi, men vi moun yo, men vi moun yo, men yo nan pisin. Tu peux faire ça toi même. Epi men lanmè a dèyè. Bon ki koze sa? Mezanmi gad yon koze. Fi a rete nan beach la sou lanmè a wi men li wi. Gad yon oh bon Annie w anfòm kon hey! Apèl peye pou dread la. Dread la men madanm ou. Mezanmi gad yon pwoblèm. Yes, m avèk pitit fi m. Gen eksklizivite tande. Lè m tonbe rakonte nou koze n ap sezi. Pafwa nou ka panse m ap pale nou panse manti. M sot plen bouda m a la. M t ale pou m filme wi, pou m montre m di non m p ap montre kay pitit mwen. M p ap montre bagay sa yo. M nan pisin kounye a la, pisin kou lanmè. Bagay sa se Ayiti ki gen koze. Se Ayiti lakay mwen. Lanmè m yon bò, pisin nan mitan. Isi menm pisin kou la. Non Annie. Moun yo genlè panse se manti mwen ap fè wi Annie gade yo. Bon lèm fò bay eksklizivite a menm kisa fè. Gade bout jarèt Annie. Mezanmi kote Annie jwenn tout pil bout jarèt gwo dèyè sa. Alo dread la. Ou pa de pwoblèm. Sa vle di pou yon moun ap benyen nan pisin pou bèl konsa. Men lajan dread la. Kont an bank dread la la. Kont an bank dread la. Ooh Jezi.